Bonjou, bonswa tout moun. Mwen di nou byenvni sou kanal Klè Feyis West Positif. Se avèk plezi, onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w, pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Nou pwofite remèsye w, salye w, chak grenn zanmi ki toujou sipòte nou, ki toujou rete konekte ansanm avèk chanèl sa a. Mèsi pou sipò nou e m ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa a, kontinye gade l jouskaske l fini. E n ap pwofite pou n di w mèsi ankò pou tout zanmi fanatik ki abòne ak kanal Klè Face US, ki toujou ban nou yon like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou pataje videyo nou yo. M pral fè nou tande lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ki te Venezyela, ki ap bay yon konferans de près kote li ap denonse labank, li fè konprann nan jou k ap vini yo la, peyi a pral tèt anba, li gou, li pale sou afè gouvènman an, li pale sou afè Léon Charles ki voye yon ekip polisye al fè masak nan katye popilè yo, misye trè, trè, trè sansib sou pwen sa a. M pral fè nou tande kòman misye t ap pale nan konferans de près la. Antoulèka, mwen di nou bòn odisyon, gade videyo a jiskaske l fini, ou menm ki gen dwa te tande l deja, ou menm ki poko te tande l, nou enterese w gade videyo a jiskaske l fini, konsa ou ka kite kòmantè w, ou ka jwenn yon bagay ki atire w. Pase Moïse Jean Charles di nan jou k ap vini yo la, e Pòtoprens pral tèt anba, fòk sa chanje, peyi a pa ka rete konsa. Li menm denonse ameriken k ap foure bouch li nan zafè peyi Dayiti, k ap foure bouch li nan zafè Venezyela. De tout fason, ta sanble jan misye pale la, misye parèt an flèch. Vrèman la, depi ta gen eleksyon, ta sanble misye ap ranpòte laviktwa, misye pare pou l frape Jovenel atè, l pare pou l manyen manm PHTK. M pa kwè ka gen kandida k pral parèt anfas nèg sa, jan l ap depoze la. Antoulèka, m ap envite nou swiv kòman misye t ap reyaji nan mikwo laprès. Konsèy elektoral peyi Venezyela te voye ban nou. Yo te envite nou pou n t al obsève eleksyon ki t ap fèt nan peyi Venezyela. Men fò m di nou byen, tout bon pye nou konnen yo, yo te debake nan peyi Venezyela. Sa k pa t ka ale, yo voye reprezantan yo. E se yon viktwa, e pa sèlman pou peyi Venezyela non, se yon viktwa pou lagoch. Jodi a nou jwenn bout kòman pou n goumen avèk sistèm nan. Ebyen, sistèm kapitalis lan, li te enpwisan fas a pèp venezyelyen an avèk tout lòt moun ki t al fè solidarite avèk peyi Venezyela. Nou tout te okouran, nou te nan peyi Venezyela. Evo Morales te la, m kwè l te rive yon jou avan eleksyon yo. Rafael, ansyen prezidan peyi Ekwatè a te la. Te gen prezidan palman bolivyen an tou ki te la. Kapitalis lan pran yon gwo kou. E nou tout wè, menm lè ameriken yo envesti anpil lajan pou yo te kapab bòykote eleksyon sa a, yo pa t kapab. Paske pèp Venezyela te detèmine. M tande anpil kritik ap fèt sou eleksyon sa yo. Ameriken yo nou tande k ap fè bri yo, je chèch y ap fè. Wont yo wont. Paske yo te wè sa k t ap pase a tankou wè tout moun. Jou vòt lan, e avan menm nou te pale de sitiyasyon sa a, kote genyen anpil anpil pati politik, apeprè 107 pati politik ki te patisipe nan dènyè eleksyon yo nan peyi Venezyela, 70 pousan nan yo se pati ki soti nan opozisyon. Sa vle di, se te yon eleksyon enklizif. Jodi a, m pa ka konprann kòman Etazini fè ap kritike eleksyon ki pase nan peyi Venezyela. Nou tout konnen tou, se yon viktwa tou pou pati ki rele, oubyen estrikti, oubyen platfòm ki rele Gran Polo Patriótico Simón Bolívar. Sa vle di, nou te gen dwa di pitit Simon Bolivar yo. Tankou nou gen pitit Desalin ann Ayiti. Ebyen, yo gen 67 pousan moun ki pase nan eleksyon sa yo. Sa vle di, 67 pousan, sa vle di pral gen yon palman ki kontwole pa pati Chavez lan avèk alye, sa vle di yo gen 10 lòt òganizasyon ki regwoupe ansanm avèk yo. Nou gen Aksyon Demokratik tou, ki yo menm gen 14 pousan nan eleksyon yo. Nou gen Pati Kominis lan, yo menm tou, yo gen 2 pousan. E gen UV, nou pale Inite Pèp Venezyelyen an, m kwè yo menm tou, yo gen apeprè 4 pousan. E gen 6 pousan lòt pati yo ki yo menm pa gen gwo fòs, ki gen eleksyon yo. Poukisa n ap bay analiz, n ap fè analiz sa yo oubyen n ap bay enfòmasyon sa yo? Se pou nou konbat moun k ap pale mal e nou vle rive sou gouvènman ayisyen an. Gen 31 pousan moun ki t al vote nan peyi Venezyela. Sa vle di 5 milyon 264 264 mil 104 moun ki t al vote. Ki sa k pase? Jodi an, gouvènman ayisyen ansanm avèk alye l, m tande yon Jovenel Moïse ki li menm, m tande l di se te yon eleksyon frodilez. Bon mezanmi, te gen yon eleksyon ann Ayiti ki te fèt, se 5 pousan moun ki t al vote. Ameriken te bat bravo pou li. Men kounye a gen yon eleksyon ki fèt, 31 pousan moun al vote nan eleksyon sa yo, m tande Ameriken ap di se yon eleksyon ke l pa rekonèt. Answit, Jovenel Moïse pale de yon eleksyon frodilez. Sistèm ki gen nan peyi Venezyela a, sistèm elektoral la, oubyen machin elektoral lan, li pi fyab pase tout peyi nan mond lan. Alòske se Venezyelyen yo menm ki pwodui machin sa yo. Li pi fyab pase eleksyon Ozetazini. Se pa eleksyon moun ka fè kòken ladan l. Mwen menm Moïse Jean Charles, tout kote ki sansib yo, ki enstale anndan peyi Venezyela, yo te ban m aksè pou m t al vizite yo, pou m te wè. E, jodi an, nou pa fè pòtvwa peyi Venezyela, non, men n ap dekri yon reyalite. Kòm nou menm, laprès pale, ekri, televize, nou pa te nan peyi Venezyela. Chak jou, nou te bay enfòmasyon ke nou wè de pwosesis elektoral la. Jodi an, m pa ka konprann pou Ameriken pran yon seri de peyi, ikonpri peyi Dayiti. Nèg yo rele Jovenel Moïse la, se yon bon esklav misye ye tout bon vre wi. Ok, kounye a m pa ka konprann sa k pase, e m tande yo kondane pwosesis elektoral la. Jodi an, se pou peyi an konnen, lemond antye dwe konnen, peyi Venezyela fè yon viktwa. E m tande deklarasyon prezidan Maduro, li batize eleksyon an Gran Victoria. E misye di ankò, hemos recuperado la Asamblea Nacional. Nou konn sa sa vle di? Sa vle di tout vye lwa, vye akò Juan Guaido, ki li menm te siyen aswa avèk Ameriken oubyen avèk lòt peyi, ebyen ki sa k pase? Lefètke gen yon nouvo asanble, en, nasyonal, pati ki sou pouvwa a gen 67 pousan ladan l, tout vye lwa, tout vye akò, bagay sa pral kraze. Se sa ki pral gen la nan peyi Venezyela. Lè w wè Ameriken gentan denonse eleksyon an pou l di l pa bon nan peyi Venezyela, se paske tout sa l te fè Guaido siyen, ebyen, bagay sa yo, yo pral bwè lwil. E kounye a, Maduro ki te yon prezidan pou petwòl, jodi a l pral yon prezidan tout bon vre, paske l pral gen palman avè l. Jodi a, se yon viktwa byen merite de la goch, se yon viktwa byen merite de peyi Venezyela, ki yo menm pral pran lòt kap. E kisa nou pral di? Palman ki pral monte an, li gon misyon pou l kapab stabilize peyi an e pou pran tout kalite desizyon pou rekipere tout sa swadizan yon prezidan palman te bay peyi ameriken avèk lòt peyi alye yo. M kwè li te enpòtan nou pitit Desalin, nou pa t al nan peyi Venezyela kòm yon lidè politik, men nou te ale kòm yon pèsonèl yo fè konfyans, ki gen yon minimòm konfyans yo fè l nan mond lan, pou n pale, pou n di egzakteman sa n te wè. An gwo, m kwè l te enpòtan pou n te fè yon ti bilan de sa n te wè nan peyi Venezyela, de pwosesis elektoral lan, men se pa sa sèlman. Pandan nou lòt bò an, nou tande kidnapin ap ogmante. Pèp ayisyen, si w wè Leta pa ka kanpe kesyon kidnapin nan, sa di konplis. Si Leta pa t konplis, yo t ap kanpe kesyon kidnapin nan. Yo t ap kanpe l. Dezyèmman, m tande lapolis pandan m te nan peyi Venezyela ap eseye fè yon seri de aksyon nan yon seri de katye popilè. M dakò wi. Men, pa egzanp, ban m pran yon moun. Ou ta pran Ti Lapli pa egzanp. Epi w tiye Ti Lapli, pa egzanp. Demen maten gen 4 Ti Lapli k ap parèt wi. Pou konbat kesyon kidnapin, kesyon vyolans nan katye popilè yo. Se gwo men ki nan sektè ekonomik yo. Se gwo men ki nan pouvwa ki la a. Se gwo men ki nan sektè ekonomik yo. Se yo pou koupe. Antouka nou menm, nou vle rasire peyi an, tout eleksyon ki mal fagote, li pa pote lòt bagay. Movèz gouvènans, kòripsyon avèk kesyon ensekirite. Sa vle di kisa? Se pou n stope kesyon vye eleksyon anndan peyi an. Lòt bagay ankò, m tande Jovenel Moïse ap pran dekrè sou dekrè. Jovenel Moïse menm oze pou l pran yon dekrè depi moun ap mete barikad, w ap boule kawotchou, s on ak teworis mezanmi. Daprè Jovenel Moïse, bon Jovenel Moïse pa t goumen pou nou te gen konstitisyon sa a. Lè epòk konstitisyon sa a, Jovenel Moïse t ap regle afè pa l. E pou mwen se Jovenel Moïse ki vin kraze demokrasi nou gen la jodi a. Pèp ayisyen, jou fè bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Nou kase randevou 7 fevriye 2021 avèk Jovenel Moïse. Ekoute, m vin la tou, pandan nou pa la a, mezanmi, jounalis yo nou temwen. Dola te bese. Pri pwodui yo te kòmanse bese. Ou wè sa mesye bank yo fè n? Oubyen yo fè nou menm k ap goumen kont bagay dola ki wo ansanm avèk pri pwodui yo ki wo? Yo fre nou nan yon desizyon, nan yon dosye politik. Ou wè sa yo fè nou? Yo fè lidè politik atake nou. Nou pa gen tan pou n jere kesyon dola, kesyon pri pwodui k ap monte yo. Kounye a nou nan aktivite politik sèlman. Ò kounye a, pandan sa, pandansetan, nèg bank yo ap monte dola. Mesye dam ki yo menm ap enpòtan anndan peyi an, y ap eseye montre, y ap eseye monte pri pwodui yo ankò. Pèp ayisyen, nou te ba yo yon delè, nou vin di yo delè a bout. Delè a bout, si moun ki gen bank yo, si moun ki gen gwo antrepriz yo k ap enpòtan anndan peyi a, yo pa bezwen peye menm sò 7 fevriye 2021 avèk Jovenel Moïse, konfòme yo. Konfòme yo. Paske nou klè, nou klè sou sa, nou klè sou sa, nou klè sou sa, nou pa pral deplase anpil anndan peyi a, nou pa pral bay konferans ankò fasil, men nou vini inikman pou mobilizasyon, si n pa leve kanpe pèp ayisyen, Nou tout ap plonje. Nou vin lanse yon apèl. Tout sektè yo, m tande sektè relijye lan, m tande sektè ouvriye, m tande laprès tou. Nou chak, ann pa fè ti afè nou. Ann fè yon fwon komen pou n fè yon leve kanpe jeneralize anndan peyi an, pou n fini avèk tout mal y ap fè peyi an. Sèl bagay, mesye bank yo, pèp la konprann nou. Si pèp la konprann nou, mezanmi, lache bagay la. Moun k ap enpòte yo, Pèp la konprann nou. Nou mande nou lache bagay la. Si n pa lache bagay la, nou pral peye yon bagay ki pi grav pase lè Jean Claude Duvalier t ap kite peyi a. Se sa m vin di nou maten an. Antouka, laprès pale kite televize. Nou kontan prezans nou, men nou te pran responsablite nou kòm pitit Desalin, non sèlman pou n t al pote apui nou bay peyi Venezyela, Dezyèman, pou n te kondane gouvènman ayisyen e gouvènman meriken. Peyi ki vwazen nou tou, ki yo menm bay siyati yo pou kraze eleksyon peyi Venezyela, yo pa kapab, paske lemonn antye wè tout sa k te pase nan peyi Venezyela. Vwala poukwa nou te envite laprès pale, ekri e televize pou n te di yo nou pa pral nan jwe avèk sa k ap pase anndan peyi an e an menm tan tou nan desizyon meriken ap pran ap pran. Yo pa kapab! Tout sa y ap fè la a, se pa pou lòt bagay, petwòl venezyelyen yo bezwen. Mèsi anpil. Wi medam mesye se jan n tap tande l la ou menm ki te gentan tande li antoulèka Moïse Jean Charles pale avèk nèg sektè prive yo espesyalman nèg ki nan afè ki nan domèn labank yo kap toupizi pèp ayisyen an Misye ta sanble li retounen pou bon. Antoulèka prezidan Jovenel m pa konnen vrèman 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 sa kap regle la nanpwen moun ki ka di kisa prezidan Jovenel ap regle PM Jouthe ki kanpe mete kostim sou li lap bay lapolis presyon lap bay bandi presyon e Oken moun pa ranpase pa ranmase presyon sa lap bay la paske yo fin abitye a se pa yo fin abitye avèk jan de pawòl sa yo antoulèka medam mesye. mwen di nou fè pridans, nou menm k ap viv ann Ayiti, fè pridans, evite pawòl n ap pale, evite soti pou kò nou, toujou lè n ap soti, soti a yon lòt moun, di ki kote n ale, gon seri de bagay, pase prezidan an pa gen kontwòl peyi a, PM Jouthe pa gen kontwòl peyi a, Léon Charles, yo ranplase pou pi bon, yo di Normil Rameau pa bon, yo voye l ale, yo youn pa gen kontwòl peyi a. De tout fason, mwen swete nou kouraj e senserite. Bondye la, se li k ap pwoteje nou. Ou konprann? Se Bondye k ap pwoteje nou. Nou menm ki poko kwè nan Bondye, ou menm ki poko aksepte Jezi, mwen di nou fè sa paske Jezi pa lwen retounen, paske nou nan dènye tan an. Bon kouraj e bòn fen de semèn. N ap rete branche pou yon lòt videyo k ap pi pèfòman. Tchaw!